mesye, gade yon solèy. Se wo, lavi, kote m ta peye machin, men a pye m ap pran l. Chè, m ap degaje m sanble yon ti kòb, menm si nan dizan pou m achte yon ti bekàn. Lavi! Bonjou. Bonjou. Vini m pale w. Mwen wè w retounen bonè jodi a. Sa k pase, pa gen lekòl? Ou sonje kòb m t ap pale w la, pitit? 1000 dola m dwe nan inivèsite an. M te bay dat pou m bay li, m poko jwenn li pou m bay li, yo di m yo pa ka pran pasyans sou mwen ankò, yo oblije voye m tounen. Bagay lajan sa se yon pwoblèm wi. Ebyen ok, antre non. Dakò. M ap vini. E wi, sòti gen kòm m pral sòti la, paske m pa konn si w t ap vin la, m wè ou vin la bonè, men sa k fè w pa al lekòl la la? Ou konnen m gen 3 jou wi m pa al lekòl la. On kòb mwen dwe, m bezwen l pou m bay, m poko ka jwenn li pou m bay. M te jis pase tcheke w pou m wè sa w te ka fè pou mwen. Ooh! Kèt, kèt, kèt. Ki valè kòb li ye konsa? 1000 dola wi. Dola? Cheri, m pa gen yon goud la a non. M pa gen yon goud la a non, men kanmenm, m ap fè yon jan e m ap tcheke kèk zanmi, epi ou mèt tounen sou 3 jou. Ebyen oke, dakò. M kwè jodi mèkredi, ou mèt tounen vandredi si Dye ve. M ap wè sa m ka fè. Ah, ebyen oke, dakò. Kòm m t ap sòti paske m te bagay apre vin sòti, n ap tou sòti ansanm. Ebyen oke. Christy, an nan yon vote pou kòb lekòl. Wi sè m, jan w tande a wi pitit. Ou pa t sonje 1000 dola m t ap eksplike w m dwe nan inivèsite an? M bay dat, yo pran pasyans pou mwen, m pa janm ka jwenn li pou m bay. Sa pou yo fè? Yo oblije voye m retounen lakay mwen. Pou sa, yo te ka pran ti pasyans toujou. Humm, an palan de sa pitit, ou pa wè Fritz vin la? Ou tonbe sou tèt, yon kòb lekòl ou di yo voye w tounen? Youn nan dwe gen mennaj. Oh, atansyon, yon mennaj pa yon papa non. Fritz konn abitye ede m. Si l pa kapab kounya, m pa oblije ap voye l al fè sa l pa dwe fè. Alo! Kòman w ye la? Kolangèt mesye! Oh! Men kat la fini mesye. Kèt! Di alo kat la fini. Pa gen maladi, pa gen lanmò, ka w grav. Ey, Vanou, genlè gon moun k ap frape nan baryè a wi. Al gade pou w. Bonjou. Bonjou. Tante Christy. Ki alè wi. Christy pitit kòman w ye? Ou pa janm vin lekòl la? Humm m konn sa wi pitit, m konnen yap mande pou mwen men e pa fòt mwen kisa pou m fè? Enben men sa map fè, m gen yon kòb nan men yon moun, m pral fè yon maksimòm defò pou l kapab ban mwen l, pou m ka prete w 1000 dola pou w al konpoze, paske m pap ka dakò pou w pèdi egzamen an konsa non. M byen kontan ou di m konsa wap gade wè si w ta jwenn li pou prete m, si w ta jwenn li pou prete m map byen kontan pou m pa ta pèdi egzamen an. Map fè sa, ou pa bezwen enkyete w, map fè sa pou ou, ok? Enben ok madanm, ou pa tap bo anyen? Non, pa enkyete w. Enben oke Christy, wa di Vanou m ale. Enben oke cheri, ban m al mete w deyò non. Sa k fèt la, patnè? Poze. M panse m pa p jwenn ou menm. Ah, m la, wi. Sa ki gen menm, papa? Poze. Wi, men non, papa, men non. Chak m bezwen jwenn la, papa. Se vre? Gen moun anndan? Ah, monchè, anndan fè cho, men nou pran lè a pito nou. Mwen talè a? Monchè, m ap bwose la, papa. Se ka sa k fè lè a fè cho a, non, papa? Ah, non, monchè. Monchè. Ou sa w kwè m di kou la papa? Chè sa w kwè mwen gen la menm, m kwè m konnen w ap ede m. Paske patnè m ou ye menm depi lontan menm. Ou konn mennaj mwen an? Wi, m konnen. Depi semèn pase, mèt semèn sèlman, sa gen mwa wi, manzè pa al lekòl. Petèt genlè l dwe, yo voye l tounen menm egzamen pral fèt la genlè l pa ka konpoze. Sa di wi. Monchè l di m li dwe yon afè de 1000 dola menm. M p ap jwenn 500 ka prete nan men w. Oh, patnè w pa genyen menm non menm. Èt! E si w m te konte wi menn. Ou konnen si m te gen m t ap di w. Menn sa fè m mal wi menn. Manzè pa konn mande m fasil non papa. Lè l si mande w la, konnen li bezwen an vre menn. Ou pa genyen menm? Patnè w pa genyen menm. Menm 300 m pa jwenn menm. Menm 100 menm m pa genyen menm m pa gen. Kèt! Bagay yo pa bon pou mwen konsa menm non. Gad yon lavi menn. Lavi a di vre wi. Monchè, m ale atis mwen. Ankouraje m se yon konnen si m te gen m t ap di w. Chèk tout nèg m tcheke m pa jwenn anyen non menn. Pa ban m pwoblèm. Menm dòmi m pa dòmi non papa. Ok man, ok. Ale menn. N ap pale menn. Ok. M gen m rele w papa. Men ok, m ap tann apèl ou. Mwen anfòm. Ya. Alfredo! Oh! DJ Klass! Hey! Gade yon bagay! Ou toujou ap reyisi rad ou menm? Ah, nou reyisi nou nan baz la. Ah, papa kraze klèb la menm. Ah, monchè, m pa ba w manti. Nou kraze. Atis tout DJ gen papa, ou sèl papa prese anpil. Lè n ap jwe yo di nan djab n ale. Fò fè mwen papa. Ah, monchè, nou pa gen pwoblèm monchè. Nou ap plen de ti jèn. Nèg yo, ah, nèg yo al brase. Ou tout bagay sa yo menm? Ah, monchè, nèg yo poko vini men nou mèt distò ba. Manje pa konn ret nan baz menm. Ah, sa w vle pran monchè, ouvè kò w monchè. Oh, pa fè sa monchè. Monchè, mwen menm mwen m ap ede w manje tou a monchè. Lè sa nèg yo poko vin la menm? Nèg yo poko vini papa. Monchè menn, m potko pran non papa. Ah, monchè menn. Pa yo konsa l ye. Menm mwen tou m potko pran non. On motherfucker ki pase. On konn sa m di w, on vye bòs non ki pase l ban m ti bagay sa. M reziye l te kit m tou kite pa nèg yo nan baz la menn. Bon, lè sa yo pa vini, ah, nèg yo konn sa y ap fè menn. Lè sa yo poko vini menn. Ah, monchè, ah, m pa wè w menn. Ah, mwen vin pi jèn. Sa k pase, aktivite yo? Se pwoblèm wi baz. Oh, oh, ki pwoblèm? Monchè, m pase nan pye kou la papa. Wè. Konn ti mennaj mwen menm. Monchè, depi semèn pase manzè pa al lekòl menn. Sa k genyen menm? Monchè o, manzè pa mande, pa konn mande m kòb. E s on fanm menn, sa w ba li l pran. Monchè, sa fè m mal menn, pou 1000 dola menn. Ou pa ka jere m menn. Oh, baz, m p ap ba w manti baz. Menm mwen m pa sou anyen non menn. Wè. Tcheke chalma menn, pa gen anyen nan men misye tou non menn. Tout nèg di m pa gen anyen non menn. Èske ou pa konn si lòt nèg yo ap vin la? Bon, m rele nèg yo, m pa ka jwenn nèg yo menn. Y ap vin la kanmenm monchè. M rele yo, m pa ka jwenn yo menn. Ka tcheke lòt nèg yo menn. Bon, sèl nèg yo, m pa konnen. Men m p ap ba w manti menn. Wè, nan baz la la, e mwen k zanmi w wi ras. E mwen k zanmi w wi Sann. Wè nèg sa yo, w al mande yo prete zanmi m. Ou pa ka ba yo senpleman. Y ap lage w nan lari wi rasta. M ap eseye kanmenm wi menn. Ah bon. Ou pa Saviano tou, l pa vin la? M pa wè youn menn. Sèl mwen k nan baz la la frè. Sèl mwen. Men, Alfredo m pa pran sa. M pran sa wi menn. Ah monchè, bon e mwen k ba ou l ou pran l. Sa fè m mal anpil. Sa fè m mal anpil wi menn. Frè, m p ap ba w manti. Sa fè m mal tou menn, men fò pa genyen menn. Pa di nèg yo m te pase nan baz la. Pa gen pwoblèm non, m ap di yo sa menn. M konsidere w baz. Men nèg sa yo nan baz la. Wè m manje avè yo, m bwè avè yo, men nèg sa yo genlè e sèl mwen k pi wi. Nèg sa yo depi yo ba w bagay. Tout zòn nan ap konnen nèt rasta. Ah, antouka, e patnè m yo, m ap tcheke yo kanmenm. Ok frè. Anfòm, anfòm, m ale menm. Pa gen cho non. M ap sèvi nou rasta tande. Yeah, ok frè. Yeah. Yeah. Eh, mesye, konpetisyon an di, mesye. Mesye, fò n chanpyon, fò n chanpyon, mesye. A wi, sa ye non, monchè, fò n chanpyon, monchè, wi, sa n ap travay, wi, menn. Sa ye. Bon, mesye, an palan de sa, apa Fritzville pa vin maten an la? Sa k genyen menm? Konpetisyon byen pwòch la epi misye pa vini jodi a, mesye. Monchè, m pa wè Fritz vre non, menn. Yo, Chalmay, menn, ou pa wè Fritz, menn? A, m te wè misye menm. Se yon pasal te ban m tchèk wi, menn. Men depi lè sa m pa wè misye non. Depi avanyè m wè w sot lekòl la, vizaj ou ale. Se poutèt kòb la w pa jwenn nan ki fè vizaj ou ale konsa? M te di w sa deja, m poko janm ka jwenn kòb la pou m bay nan lekòl la. Ok kouzin, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ou konnen kouzen w pap janm kite w ap soufri pou kòb lekòl. Sof ke m poko gen kòb nan men m, men depi m gen kòb ou konnen m ap jere sa. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Se depi m jwenn kòb la m ap jere rezilta a. Christine, m pa konprann. Sa w sa fè la? Oh, konsa moun nan te ka bon? Men kamenaj mwen vini. Kamenaj ou vini. Kareman. San w pa frape bagay, ou pa frape anyen, ou annik antre, ou Mesye, eskize, Christine, sa misye ap fè la? Zanmi, se pa konsa moun nan te ka moun. Ou pa oblije antre konsa, san w pa frape. Men kamenaj mwen ap vini. Men pa konsa moun nan te ka moun. Mwen di w lakay mwen nan. Zanmi, e pa konsa moun nan te ka moun. Zanmi, m pa pale avè w tou, m pale ak fi a, m mande Christine, sa misye ap fè la? Mesye, se pa konsa yo antre ka moun. Deyò. Zanmi, deyò. Deyò. Deyò, zanmi. Zanmi deyò. Zanmi pa pale avèm pale ak Christie. Deyò. Zanmi poze w. Deyò. Zanmi poze w. Deyò. Ok m gen menm di zanmi. Deyò. Antre ka moun san w pa frape pa anyen, ou annik ateri, kounya ou tou deyò w ap fè gwo nèg. Men antouka, menm si l pa t Sa w ap di m nan m pa bezwen konnen l. E pa konsa w ta reyaji ansanm avè l, ou ta poze moun nan kesyon, pale pou konnen kijan de moun ye. Men w wè l gen dwa annik, ou wè l gen dwa annik antre anndan san ke l pa frape l pa anyen. Sa vle di ka sa e manman l a papa l k achte l? Antouka, ou pa t dwe mete l deyò. Machè, gade, ban m di w, ba nèg wa limit, tande. Se ou. Sa nèg yo t ap di a e te vre mesye. Ou wè fanm, se pa bagay pou bay verite non. Se mache a yon sèl soulye chire, yon sèl pantalon, mande prete. Menm lakay Christie mennen yon lòt nèg, tèt li apiye sou nèg la. Kèt! Se fanm. Ou wè fanm monchè, fanm, fanm. Nan zòn nan w abite? Non, m pa abite nan zòn nan. M kanpe la m wè w ap pase, m panse w te abite nan zòn nan. M pa konnen si m ka akonpanye w mete pi devan. Non, pa posib. Ah bon? Bon, kòm ou di posib, èske m ka gen nimewo telefòn ou m ka rele w? Nimewo telefòn. Sa bon, kòm ou di m pa gentan pale, m panse si m gen nimewo m ka kominike. Kanmenm m ap ba ou. Non an se? Darla. Darla, felisitasyon. E vè kilè m ka rele w? Petèt. M pa ta vle deranje w nan moman m te. 10, 11 è ou ka rele m. Men ok. Vrèman, gran mèsi. M ap rele w kanmenm. N ap pale, kòm ou di m ou prese. Bòn joune. Ok, toi de même. Dakò? Oh, sa gen la menm? Oh, se pou atis Chakol menm. Ah, monchè, bon ti sè nou menm. Nou konnen atis nou ye. Depi w studio pa ka. Sa pa kriye menm. Ah, nou reziye nou menm. Bon, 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 nou menm. Ah, poze menm. Ah, ou pa konn w fè sa menm, sa k pase? Ba, w aprann menm. Non, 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 ok. Mwen ta bezwen la, papa. Sa k la? Menm mwen pa la menm. Monchè. Mwen mande prete. Kisa l ye la? Monchè, mwen pa vin mande prete la, papa. Ah, sa l ye la, papa? Monchè, papa sa ak yon ti fanm. Monchè, gade se yon zanj. Mwen bezwen prete nan men, m pa bezwen anpil. Prete m yon de chemiz oubyen yon twa pantalon. Ah, monchè, ou konnen w pa gen pwoblèm pou lòt moun ye, baz mwen. Fòk mwen randevou, baz. Monchè, m pral montre w yon seri de bagay, yon seri de look. W ap renmen yo. M ka renmen yo. Ou di manman w la menm. Sa te cho non, men. M ap tann ou la, baz. Yes, sir. Sa, se pa ka pa bon ladan. Se pap travay menn. Je menm genlè ou pa ka bay fanm verite non papa. Yo piti! Ou poko rive? Sa bon? Ah monchè. Bon ki pase menn? Misye gen frechè menn. Ah pa baw manti, manmanm pandan l pati a voye yo ki vin avè yo pou mwen. Men pantalon tou anndan. Pantalon tou anndan. Monchè piti, m pap baw manti, m baw randevou menn. Ah pa gen pwoblèm, mwen gen kolòn mwen e fòm sou. Yeah. Randevou avè m kwaze avè l. M baw 4 chemiz, kay. Chè! Waw! Pantalon. Patnè! Yeah! Bèl ou menm! Anfòm wi! Bon, ou konnen sa k pase nan peyi Dayiti, lè w ap mache moun yo konnen e kokorat ou ye, e nou pa ka kokorat nou menm, nou gen agiman, ou konprann, lè n pou n ache mizèt, n ache mizèt. Sa bon, sa bon. Ou konprann sa m di w, lè n pou mete, lè n pou mete, ah misye tèlman renmen bagay yo. Sa bon, sa bon. Lè n ka met ti chemiz kòl la, nou ka mete l tou, ou konprann sa m di w la. Ou konprann? Alo? Bonjou. M pa pli mal non, e ou menm? E m pa wè kiyès non. Fritzville? Oh, m pa raple m. Ah, mesye m te kwaze nan lari an? Oh, vrèman, vrèman. Ou sou wout la? Oh. Ebyen m ap voye vin pran w. Adrès la ou pa sonje l? E Lamothe 54 wi. Ri Janvye nimewo 12. Wi. Dakò, dakò. E kòman w ye? Mwen byen. Kòman jou yo te ye? Gras a Dye, jou yo te trè byen. Chak fwa m te kot yon moun la epi m di ban m rele w. Epi lè w ban m adrès la m bon m wè e tou pre a epi m tou di bon m pase wè depi lè n te kwaze a nou pa janm wè ankò. E kòm nou te di m konsa ou an konje w ap travay? Wi m ap travay. A bon trè byen. E ou menm? Ou an konje jodi a tou? E fò m di w m pa tèlman viv ann Ayiti. Men m se yon ajans e m fè dwa. Men m plis pran tan nan ajans lan. Epi tou m se pdg yon asosyasyon prive ki rele CTJ. Kòm n ap pale men m pa p bwè anyen. Bon, se yon ti bagay, yon ti dlo, men nenpòt bagay, m ap fè w avèk, mèsi avèk plezi. Samy! Wi? M gen yon zanmi. Ok, mèsi. E se ou k ap viv nan kay la? Wi, se nou de k ap viv wi. E poutan mwen m ap viv nan kay pou kont mwen. Ebyen, m ale wi. Jan m te di a ou tou. Yon lòt fwa n ap pale ankò. Dakò, m pral mete w deyò. Ok, mèsi. Samin, mesye sa w wè k vin la, se yon mesye m te kwaze nan lari, m te bliye di w sa. Si tout fwa w wè l vin la, ou kapab resevwa l pou mwen, tande. Ok, Darla. Kouman w ap fin di bonswa la? Si w vle reponn. Oh. Nan lè sa w ap antre anndan lakay mwen an, Mache fè djòlè tout lajounen jounen, men moun ap pede vin jwe devan pòt lakay mwen, achte bagay kredi nan men moun, prete rad nan men moun. Yo sot vin la wi, men yo sot vin la. Kiyès yo sot vin la? Zanmi w yo, moun w ap prete rad nan men yo, prete kòb nan men yo a. Ban m di w bagay, m pa ret avè w. M pa t bezwen w ret avè m non plis. Gade fason dòmi se a dòmi la, wè se dakò pou sa. Bon, twòp, bal anpil, al pran bag ankò mete w deyò lakay mwen, mete w deyò. Ou te dwe ale deja. E pou simityè li ye. Deyò, deyò, ou te dwe ale deja. M ap bò kay ou. Gade fason se pase moun fè 2 jou lakay nou, genlè nou ret avè nou. M ap bò kay ou. Ale, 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 deyò. Ban m di w bagay, ou mete m deyò tout bon? Kòman ou mete m? Ale, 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 ale. M pa bezwen w devan pòt lakay mwen ankò, ale. Ale, ale yon lòt kote, m pa bezwen tande w, ale, ale. Kyèt mesye. Gade nou mete m deyò tout bon, m ta kouche mesye. Kyèt, m pral dòmi la mesye. Sa m ta fè la? Ah, ok. Ban m di w bagay, ou mete m deyò tout bon? Kòman ou mete m? Ale, ale, ale! Alo? Darla? Bonjour. Wi se Fritz. Kòman jou yo ye? M pa pli mal non, e ou menm? Sa va kòm alòdinè. E travay ou? Travay la trè byen wi. Dakò. Ok, m rele w pou m mande w yon sèvis. E pa gwo bagay non. Se ke m gen yon bagay m ap regle pou yon moun Jakmèl. Sa ap mande m dè 3 zè edmi, 4 è, fò m ta gentan nan wout. Kòm ou menm ou abite Kafou, m panse ke ou te ka ban m fè kèk jou lakay ou pou m ka regle sa m ap regle an, paske sa ap mande vrèman fò m leve bonè pou m ka al fè sa m pral fè a. Bon, kòm ou di m se de 3 jou, m ap dakò. Enben ok, mèsi. Men, ki jou w ap vini menm? Fòk mwen rele moun nan Jakmèl pou m ka fin fè dènye planifikasyon yo, men ant mèkredi ou jedi si Dye ve, m ap pase kote w lakay ou epi n ap fin ranje sa. Ebyen lè ou vini na pale plis sou sa. Ok dakò. A toi de même. Ok. Mèsi. Wè, m te di m gen ti fanm mwen baz. Ou te di m sa papa, m konnen bagay, bòy la ap met may. Kounye a banaz, m mande yon zanmi baton, m mande yon mennaj baton. Ou vin Juliette wi, ou pran nan kou kann kou. M oblije monchè. Monchè m di w bagay papa. Monchè gen de ti grimèt baz. Toujou la ap etidye men anba pye mango anba baz. Anba pye mango yo di wi. De grimèt, yo gen lajan. Kòb Fritz, ay poutèt yo wouj la, di yo gen kòb. Jan yo ye a menm. Ban m di w bagay, pitit malerèz pa etidye. Depi y ap etidye gen moun lòt bò, y ap etidye yo pral fè metriz monchè. Kyèt, sa w di an e vre wi. Sa n ap fè? M ap tcheke yo monchè. Enben. M ap tcheke yo gade. M blan, w ap tradui. Anglè la, espanyòl, baz. Yo p ap kenbe n monchè, ann ale. La gen yon chans li ye wi. Bon n pi fò. Ann ale non. Ann ale papa, ann ale, ann ale. Ann ale papa, oh. Ye, sa w di m nan vrèman deranje m wi Saviano papa. Epi sa ba la wè fò n ale. Fritzville ap tann nou fò n ale. Baz, kòm ou tcheke m menn, m pa ka fè tèt rèd avè w, m prale menn, men sa w di m nan deranje m papa, m ta dwe al chanje m. Jan nèg nan byen resan wi pral chanje w. Ann ale papa, ou wè kòman m ye mwen, e kòb la n pral fè, s on kòb li ye n pral fè l. Medam yo lòt bò a papa, ann ale tande papa. Saviano menn, yo ou deranje m vre papa. Paske m pa t prevwa bagay sa yo menn, m pa t prevwa yo menn. Nou t pral fè kòb la ansanm, tout ap tann nou, ann ale papa. Ann ale bòs. Ou ko jwenn paw la pitit se sou Google ou pou ale pou pou ka fè devwa a. E li map chache la wi. Mwen m gentan anlè la map bay li. Mezanmi gad yon devwa difisil. Si m pat monte pitit m tap regrèt. Lè w monte sou Google lan li pi bon pou ou wi. Wi. Oh men ni pitit. Wi li pa difisil non. Non pa tèlman non. Wè Nou tap touye tèt nou, nou tap fè bagay lan men kounya la nou jwenn li sou nèt lan byen. Ebyen sa nap fè pitit nap degaje nou. Oh nap degaje nou fèl la. Wi. Ah ah sa yo pèdi la. Gen dwa e nou yo wè la wi yo pase la. Nou menm yo wè pitit nou. Mwen m pa sou lis yo la paske mwen se devan m map regle la. Egzamen rive sou mwen m paka nan griyen dan. Wi wi e konsa yo ye wi depi yo wè de bèl fanm chita yon kote konsa. Pa okipe. Ka avanse pati. Medam, bòs lan salye nou. Salye yo. Nou salye l tou wi. Bòs lan di nou, pandan l nan zòn nan la, li gen bagay li ta dwe fè nan zòn nan. E l ap bezwen de medam tankou nou pou ap fè bagay la gen plis avansman. El di nou e sa fè l plezi vrèman wè de bèl flè nan espas kote l swete pou l anboche a. Ok, di mèsi. E li di dènye fwa l te vin ann Ayiti, li sonje sa gen dizan. Epi li vrèman swete bay travay ann Ayiti. E bon, nou konnen l pa pale kreyòl la twò byen, li mande èske l ap ka pale avè nou, èske n ap konprann li kanmenm. Bien sûr. Ben oui. Ebyen, bòs. Ok, ou konnen ke mwen m ap viv, m kite Ayiti lontan, ok, m ap viv, m viv Etazini, m pase Taiwan, sa m di w lan, e sa k fè kreyòl antiyè pa tèlman twò alèz nan bouch mwen. Men èske mwen, nou, yo di talè a kòmsi y ap fè yon devwa, pa vre? Y ap fè devwa. Ok. Ou konnen bò isi an la, teren sa se pou mwen li ye, ok, e mesye sa t ap t ap jere l lontan, ok, paske m kite Ayiti tou piti. M pral fè de inivèsite e m gen yon restoran, otèl m pral fè, e sitou lekòl e nan zòn nan, ok. M pa konnen èske nou enterese avèk inivèsite an. Bon, mwen nan inivèsite deja, m pa bezwen. Ok, mwen m aksepte. Inivèsite. Medam, bòs lan di èske l te ka gen kòdone nou epi rès bagay yo te ka fèt sou telefòn. Ebyen ok. Bèl vwa la, mwen m pap bay pa moun non. M ap tounen Ayiti aprè 3 mwa, ok? Kenbe kòdone medam, kòdone medam yo, ok? Lè m vini just pou nou kapab fè kòde pou nou kapab fè. Sa sou kontwòl Salvador. Wi, se nan fè. Ah, ça va, non, ah, ça va, non. Ça va, non, like pa, hein? Ok. Medam, bòs lan di li te kontan kwaze nou e a la pwochèn. Bye bye. Bye bye. Ok, bye bye. Bye. Au revoir. Sa vle di, jan m konnen ti mesye sa yo la, se e paske yo gen mèt teren an se zanmi yo, m pa konnen si se kouzen yo sa l ye pou yo. E sa E sa fè y ap fè enteresant, y ap fè makak sou teren an konsa la. Yo te gen rezon yo. Menm chita, lè nou chita la, y ap ba nou pwoblèm nan. Kòb lan fèt, kòb lan fèt. Ey, ey, Santiago, jan medam sa yo ap konpoze nan zòn nan, gad kote nou pran yo. Wi, pipi. Bon, talè, pou kaka m pale, mesye. Bon, m pa konnen sa n ap mete yo. Pou kaka m di. Bon, te kwè yo di, yo li fè inivèsite. E fè inivèsite. M panse yo t ap kenbe nou, wi. A monchè, e chyen m ap pale, wi. M gen pou m alman. Sou sa k feeling nan? M ap entèprete. Gade kòb la mesye. Fò n fè kòb la, fò n fè. Dayè deja m gen mouvman la, fò m fè mizik la. Dezyèm bagay, fò n manje yo. Epi, jenjanm blofè. Ale, ann ale. Mesye pam yo Bondye beni nou wi. Poze nou la, poze. Sa pap deranje nou si m ta pran ti bagay avèk nou. Chita, chita, chita monchè. La sante m delivre. Alò mesye nou wè m vin kote nou la. Dabitid mwen toujou nan lari m ap evanjelize. Men jodi an m pa t sòti nan lari pou travay sa. Men pandan m ap pase m wè nou la, m santi m gen yon pouse pou m vin la, pou m vin anonse nou yon bòn nouvèl. Lè di l gen pouse mèt la. Mwen m wè vant misye gwo pou di l ansent li gwo pouse. James, nèg la di pote yon bòn nouvèl pou nou. Sa w gen la papa? Sa tou de pakèt ti djòb. Kèt travay. Se pa travay. O kòmansman lè misye te vin la mwen m di m delivre mèt la. M pral byen viv men kounya m wè e de jòb n ap pale la. Antouka mesye, nou panse se te yon travay, men sa plis ke yon travay. Sa l ye la menm? Di n, sa l ye la? M vin anonse nou ke Jezi renmen nou, l ale l ap retounen. Mèt la. ou Jezi renmen. E ou wè, ou wè yon po wouj, w ap benyen a soup joumou mèt la. Mwen menm gade granm maten ame solèy la, ou menm a yon kafe m pa ka benyen. Se pou ti koulè sa pran wi. Se pa pwoblèm nou la non papa. Bonè si m te di w sa k te rive m maten an la bonè ou pa mande m koze. Direktè frè m, ou mèt lage pye w. Lage pye w frè m. Nou konn Jezi sa deja. Depi timoun y ap di Jezi renmen nou. W ap di po m wouj, men se fò m di nou sa, se gras Bondye ki fè m konsa. Nan Matye 11, 28, Jezi di tout moun ki chaje, ki fatige, vin jwenn li, l ap ba yo repo. E mwen menm m santi m jwenn repo kay Bondye. Amèn, nou dèyè toujou nou menm. W a di Jezi sa pou nou. Anben ok, antouka, m swete nou bòn jounen. M ta swete nou vin pran repo pa nou an nan Kris. Ok, m resevwa l mèt la, ou mèt ale. Bòn jounen. Ale papa. I got a job, got a Ferrari, got a condo. I got a job, got a Ferrari, got a condo. Fò m di w, tout pati tè sa se pou mwen yo ye, mwen pral fè restoran nan yon bò la e m ap konstwi de lekòl pou timoun yo kapab al lekòl. E fò m di w tou m ap fè de inivèsite pou timoun bò isi yo pa bezwen ale tèlman lwen. E sa te vrèman fè m plezi e lè mwen te wè w ap etidye avèk zanmi w nan. E ou te tounen inivèsite, nou bay bous pou inivèsite. Ou wè sa m di w la, m bay bous inivèsite. E fò m di w m te vrèman, vrèman, vrèman kontan paske yo di m ann Ayiti, timoun pa etidye ann Ayiti, jenès la pa tèlman renmen lekòl. E lè yo rive lòt bò, yo toujou voye yon vye imaj, hein, bay pou peyi an. M te vrèman kontan. Men fò m di w tou, depi lè m te wè w lan, m te vrèman tonbe amoure de ou. Pou mwen, c'est un ange. E men m pa t vle di w sa paske lanmou pa sèvi ak anyen, ok. Lanmou se yon bagay ki pou kont li li ye. M pa t vle di w sa pou w te panse kòmsi se sa m posede, paske m pa renmen koze a fi ak sa m posede. Menm jan Jezi Kris te fè l, ou wè li nik moutre lòm li renmen l epi l mouri epi pou lòm adore l. Kòm Labib di pou pwone l'amour, se pou sa sèlman e fò m di w vrèman m ta renmen ou se fiti madanm mwen. Mwen mèt konsidere w kòm mennaj mwen menm kòm fiti madanm marye m jodi a. Bien sûr. Men jan m di w lan, e avan sa, m ap pwomèt ou, e but, m ka fè w antre Etazini si w vle, m ka fè w antre Lafrans si w vle pou w al fini avèk etid ou jis avan nou marye. Ok? Paske w di m isi an Ayiti, menm nan fanmi yo, m pa konn si se vre, konnen m kite isi lontan, yo renmen bay kòmsi kout poud, yo pa renmen wè Ayisyen parèy yo pwogrese. Just m pa vle pou janm kou lanmou gen nan kè m nan pou l ta vin kanpe nan wout pou l ta bouche tankou yon kanal yo vide tè sou li kote dlo a pa koule pou gon bagay ki mal ki pase swa pou yo ta fè w yon bagay mal oubyen mwen menm tou wè sa m di w lan sa fè m di w n ap lè l prèske rive lè maryaj la prèske rive epi just w ap di fò la se epi lòt fanm yo pou y ap di yo sa pou yo marye. E m kite isi depi lontan m kite Ayiti e sa fè yon ti jan kè l yon ti jan lou lè m ap pale li. Men kan m ap aranje m pwochèn fwa paske gen moun ki wè m pafwa w adrese moun nan li di a bon se yon ameriken se yon bòt li pa enterese kòmsi yo panse se yon eksplwa w vin fè men se pa janm vrè m ap fè efò kanmenm paske m se yon ayisyen pou mwen ka pale kreyòl la yon ti jan yon ti jan mye. Bagay serye. Kite kay, kite kay la monchè. Bon m news, bon m news mèt la. Monchè, yon vye grimo m te kwaze avè l papa nan la. Ya, ya, ya. Nèg la pandan m konn di fanm m sòti m al travay. M al kache yon kote konnen nèg la nan. Ya, ya, ya. Nèg la pran m ap rantre papa valiz mwen nan do m bay fanm nan konnen m sot travay. M jwenn grimo a pa genlè e zanmi m. Kite kay la. Men grimo sa w tou sou moun tou vle. Talè, kote fanm ou an menm? Fanm kout lè m te lakay ou a. Ki te vin, chak nèg te di yo pral fè de nwi, nèg ki di yo pral lòt bagay. Kot fanm sa? M ban m de fanm sa. Monchè w konnen m gon pakèt, m pa raple m mwen, m gon pakèt mwen menm. Menm si se gon pakèt. Ti fanm kout la monchè, bay kiyès m ap di. Ki fanm mesye? Ti fanm kout la papa. Kòm ou konnen m renmen loulou pou lou e a pa mwen m ap fè. Mwen tou kenbe la. Ok, ok. Ti fanm kout la. Ti fanm, ah! Moun sa a gentan pran kou lontan. Li pase? Li pase monchè. Bon, mesye, men sa k pi enpòtan m vin di l la. Mwen wè kou k pi rèd. Sa k pase? Sa k pase? Mesye, m kwaze a yon grimèl, mesye. M wè grimèl sa a. Li pa bay kòb. 1, mwen ap etidye. Pitit malèrèz pa etidye. Depi w wè fanm sa ap etidye, paran l gen rèv. Ou pa dakò avè m? Oh, oh, monchè. Pitit malèrèz pa etidye, non. Ok. Monchè, m di fanm nan m ka ba l bous detid. Li ka fè pakèt bagay. Tout ladan, wi, frè. Sa n pral fè mwen, mesye, èske n ka jwenn yon paspò prete? James, ou ka jwenn yon paspò prete? Oh, randevou paspò m. Gade, randevou prete a, gade, deja rive mèt. Ok, atis, w ap prete yon paspò. Pandan m kay fanm nan m ap pale, konnen teknoloji avanse. Ok, ok, ok. M ap ba w mesaj. Ya. Bon, m ba w mesaj la, w ap rele m. Kòm kwa w ap rele m, kòmsi paspò a nan men w, m di w m ap vwayaje nan demen. Yo ba w paspò a ta pou vwayaj la. Ok, ok, ok. Èske se sa m ap di la? Kounye a w ap vin nan kay la, m ap mande mèt kay la, paske m ap kay mwen, m ap kay ti dam nan, m ap mande mèt kay la si m ka resevwa moun la. Vini ou vini atis, met jenou atè, mesye Fritz, pran paspò a bon non, mesye, mesye Fritz, mesye, kòb la fèt kach! Pou sa m vin la, mesye? Al travay wi. Nou di sa menm pas pa. Oh, e sa m ap tann nan. Oh, pou m fè sa. Met ajenou atè priye mwen, m konnen m ap bay, m di mesye mwen li twò ta, m te di sa. Mwen se sa mesye Fritz. Se fò m fè kòb sa. Ebyen, kòb sa deja fè. Pa nan ka m di m kite kay la. Non, m pa Nou pa nan ba, nou pa nan. M ap tann nou mesye. M ap tann nou. N ap fini, n ap ba w bri a la. Mwen kay sa pran kout poud mwen. L ap ye la wi. Se lè m ap. Alo? Salut. Fritzville? Men se nan òganizasyon an? Oh oh! W ap vin lakay la? Ebyen m ap tann ou. Dakò? Ok. Mitchelove! Wi. Se m. M bezwen w wi. Ou konnen fò m toujou prè pou ou. Ou sonje m te di w gon moun k ap vin la? Ou pa raple w? Ah ok, e mwen ou t ap pale m nan? Wi. Ok, pase m di l ap vini an. Wi, li rele m. Jizè la menm? Wi, li sot rele m la. Li nan wout la? Wi. Oh, men m al chanje mete chemiz sou mwen pou m resevwa l. Ebyen, m ap tann ou. Bon, m ap vin. M ap tann ou. Ok. Kòman w ye? Trè byen. E ou menm? Trè byen. E aktivite yo? Tout bagay anfòm wi. Et tu vis seule ici? Non, avec mon grand frère. Où est-il? Il est là. Je peux le voir? Mitchelove! Sè m. Mitchelove se Fritzville. Fritzville se Mitchelove. Enchanté Mitchelove. Mèsi, mete. Sa fè plezi lefèt ke w vin la. E sa enkyete m vrèman, sè a t ap pale m de ou menm, bagay sa yo, lè w vin la. Donk, lefèt ke w vin la, sa fè plezi. Li te pale m de yon bous detid, bagay sa yo ofri avè l. Donk, mwen m bezwen byen enbi kòman sa ye, nan ki peyi l ap desann, konbyen kòb sa ap koute, tout bagay sa yo. Donk, pale m an gwo, e kòman sa ye. E, nòmalman, kounye a, va gen yon fòmilè pou ranpli. E aprè fòmilè a fin ranpli, fò kòb la li kapab depoze nan sou paske konpayi an, ajans lan ap fin fè rès la. Nou ka pran chaj tout bagay. Kote pou l dòmi, otèl li, pou l manje, pa gen okenn pwoblèm. Men omwen, fò kòb la prale a omwen a 30, 35 mil dola pou rive, epi nou menm n ap fè, n ap fè lerès. Men kounye a la, konbyen, e se yon sèl kou n ap bay kòb la oubyen konbyen tranch n ap bay li? Finalman, fòk kòb lan vèse, kantite m mande an, paske kòm se nou k ap fè li, k ap mete rès lan, pou vid lan kapab bouche. Se sa nou ye. Eskize m, mesye Lopez, si m ka pran apèl la, silvouplè. Non, pa gen pwoblèm, mesye Fritz. Wi, se pdg a wi Fredil. Ah ok James. Ok ou te vin lakay mwen pou afè vwayaj. Oh James sa fè 3 jou depi map tann ou pa janm vini non. Men dezi map vwayaje. Ok men bon mwen sa m ka fè pou ou. Se pa e Michel bon sa ki adrès mwen sa silvouplè. Se sou gran riyal la di li antre nan riyèl Châtelet la pito nimewo 25. Ok, ou mèt desann sou menm ri an adwat, Châtelet nimewo 27. Mèsi. Men tande non, kote moun k ap vin kote w la, ou konn kote non? Bon, deja sa fè lontan m ap tann li, petèt la wè mwen, paske li konn adrès la, li di m li tou prè, l konn zòn nan. Bon, men mwen se pase. Bonswa, mwen mesye. Mesye Fritz. Ah, ok. Mesye Fritz. Mesye Fritz. Ah, ok. Oh, mesye Fritz. Oh, ah, ok. M ap tann ou pa vini. E pa fòt mwen. Kote se m vwayaje. Oh, mesye Fritz. Epi e paspò m pote la wi. Mwen pote l twota. Mesye, m vwayaje. Mesye Fritz, di w dènye bon mwen, mesye Fritz. Paske m bezwen pati a. Mesye Fritz, mesye Fritz, fè yon bagay mwen. M ap pran lontan la. Men pa fòt mesye Fritz, se randevou yo te ban mwen mesye Fritz. Dat ou di m bagay sa menm. M regle l pou ou. Lòt mesye a m gentan ba l paspò l li menm. Men pa fòt li mesye Fritz. Ou wè gad lè w vini. Ah mesye Fritz, fè yon bagay mwen mesye Fritz. M anvi pati a mesye Fritz. Ou konn ki se lè vwayaj la pa fèt li pral di ke nou bagay, sesi sela. Ou vin twò ta. Men pa fòt li mesye Fritz. Fè yon bagay pou li. Paspò a, sa e paspò a nan men w? Men ok, kòm ban mwen m ap vwayaje demen, m ap antre nan 8 jou ankò, epi m ap met viza pou ou. Anben ok, mèsi anpil mesye Fritz. Ou pa kenbe kontak avè m. Bon, ou vin twò ta. E pa fòt mwen mesye Fritz, mèsi anpil wi. Twò ta, mesye Fritz, bagay yo tèlman anpil. Ou bay kòb la? Bon. Ou te yon 30 mil, yon 15 mil la pou ou te ba li? Non, m poko ba li non. Men fò w mete la pou m di w ap antre nan 8 jou pou m ka ba w viza. Ebyen depi w antre, m ap ba w rès kòb la mesye Fritz. Ok. Dakò mesye Fritz. Ebyen dakò. Ebyen ale non. Anben ok. Ok dakò. Ebyen tchay la e orevwa. Bòn joune. Men gen machin bò isi a la? Wi, o, gen pa isi w ap jwenn. Ok, ban m rele chofè a. Wi, ok dakò. M ap vini devan nan. Wi, w ap jwenn. M pa tande nouvèl ou menm nan Pòtoprens, ou fè lerè. Mwen menm. E bon pou mwen. Mwen rele w pou de bagay la sista. Pale non, gen news pou mwen, banm non. Wi, trè byento m ap marye. Ahan, e bagay sa w ap regle fè m pa janm tande nouvèl ou. Ou konnen, n ap jere bagay yo. Ah bon, mwen menm la m ap trennen m poko ka jwenn. Ou konnen, n ap Genlè nan pwomennen nan lari a e menm m ap mete sou youn wi pou m wè si m a jwenn chans pa m. A kilè maryaj sa menm? Kot nèg la menm? Nèg la vwayaje. Men kilè bagay yo ap regle menm? Trè byento, n ap regle tout bagay. Ou konnen m ap bezwen ti pitit ou a pou afè ketez, sista. Ou konn depi se ou menm, mwen pa gen danje. Men afè rad la, èske se mwen menm kòmsi k ap òganize sa oubyen se ou pou m bay ki pou òganize afè rad la? W ap ban m kòb lan, tout bagay ap regle. Enben oke, m pa gen pwoblèm. Pitit, konnen m p ap rete, fò m sot deyò m al brase deyò, avè m gon ti grenn m gen randevou avè l, m al sove yon ti kòb nan men l, m p ap ka rete. Fò nou wè wi sista. Men wi, n ap wè wi, mesye. Kèt! Mesye, m poko pran anyen. Mwen m ap pran yon kou bakara, jounen m nòmal! Bon bagay, bon bagay papa. Bakara! Pase avè m ap chache yon koulè m pa ka jwenn. Akoz de sa m pa jwenn. Ki koulè li ye la? Nwa monchè! Ou pa tcheke bakara monchè! Pa wè koulè la nou menm. Ah, gade se wè, M pa kwè ti bagay sa wè se m pa kwè. Koute pou wè monchè, e la fè m koute pou wè, koute pou wè menm. Bakara kan moun la ye. Ou gen rezon. Tout nèg ap goute fò m fon Monchè, avè vil la m gade wè vil la vire tèt anba. Tout sa konn vini wi. Mesye nou gen rezon wi mesye. Atansyon, la desann wi la wi. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mesye, ay bandi sa yo pa touye bandi an mwen menm. Se misye. Bon anfen papa, m pap pale fò non. Li bay rezistans. Frè Eddy, ou konnen bagay m t ap pale w de Michaela nèt la. Monchè, m te gentan regle tout bagay. Ou konprann, m sonje m t ap di w te gen yon mesye, ou konprann, ki vin fè l òf detid, bagay sa yo, pou l al etidye aletranje. Ou konprann, m gentan regle tout bagay sa yo nèt. Anpil kòb boule, anpil kòb boule. M gentan al an pwovens la, ou konprann, m vann ti tè, m vann bèf, m vann kabrit, ou konprann, menm ti bèf matant mwen an, m file sa, ou konprann, pou m jwenn kòb pou m pote la, pou l gentan degaje la, pou l ale la, monchè, trè soupe la, misye gentan pral pati menm, ou konprann. Donk m pa t vle se nan bouch moun pou al aprann sa, m panse sa yon gwo ipokrizi antanke frè, ou konprann, donk sitiyasyon sa ap fèt, donk fò w okouran. Donk m mete w okouran mèt la, donk si toutfwa w ta tande sa, pou w gentan konnen m te avèti w de sa, èske w konprann? Monchè frè Mitchelove, mwen vrèman felisite jès lan. E m felisite jès la anpil e m santi gen anpil demach ki gentan fèt. Men èske ou santi se yon nèg k ap regle yon bagay serye? Bagay serye. Paske okontrè tout lè misye vin kote nou m wè moun ap ede rele misye si w konprann. Donk kote vwayaj la e paspò a bagay sa yo misye en bon. Ok, ok, ok. Misye gen gwo bagay lòt bò monchè li k ap bon m pral di sa. Michaela, tout bagay li free. Tout bagay li free, li gen, l ap gen dòtwa, li ap gen tout bagay li nèt. Ou konprann? Li gen, e pa moun ki pral lage deyò konsa non pa. Michaela ap gen tout repo, de tout repo. Ou konprann? Ba ok nèt. Antouka, priyè yo pa an ven. Non, priyè nou pa an ven. Ah, monchè, m santi gen demach k ap fèt. Priyè nou pa an ven. Gen gras, gen gras. Anpil kòb tonbe tou, frè Rudy. Oh, ou gentan di m vann bèf, ou vann tè, sa vle di anpil demach fèt. Priyè nou pa an ven. Ah, monchè, gen gwo bagay k ap fèt. E m felisite sa anpil. Sa, de sa, m gon fanm k ap vin la, mesye. Lè w ap mennen fanm nan, mwen sou nèt nou dòmi James, fout anraje monchè. James, m pa avè w tande papa, ok. Men mwen atè milyon m pa gen la men w ap vin la fanm men, w anraje men. Mwen la m rete mesye nou di m pa mennen l la. Nou pa bezwen konplike nan lavi non mesye. Men, lè w mennen fanm lan la papa, depi paran l mete l deyò frè, e la l ap vini frè. Ou wè la a gen kote pou n mennen fanm? Monchè kèlkeswa latanjant m ap mennen l la frè. Pwoblèm n ap vin la a, n ap reziye nou, ou konprann? Ebyen, m pa mennen l lòt kote, e la m ap mennen l. Kòman w ap jere baz menm? Se nou pral, kòmsi se nou pral jere. Alo, bonjou Lala, kòman w ye la? Ah, m pa pli mal non sè m, e ou menm? Ou konnen, n ap fè efò. An palan de sa, m bezwen w wi. Kote w ye la? Ou nan biznis lan oubyen ou lakay ou? Ebyen m bezwen w, m gen yon bagay trè enpòtan pou m di w. Ok Ebyen map vin kote w ok sista bye. Sa lontan wi cheri. On sipriz m ba w pitit. Pitit? M mache chèche pa dòmi san soupe. M resi jwenn. Wi, m jwenn yon nèg ki tèlman renmen m, nèg la pwomèt mwen maryaj. Oh! Wi. Pitit, ou pa kouri? Oh! Pitit mwen sa m vin pale avè w la. Ok cheri. Antoulèka m ap bezwen ti pitit ou a wi. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Chinèdine toujou prè pou ou wi cheri. E vre sista? Wi. Ok. Oh, m ap kontan sa. Ebyen ok, men fò w ta ban m kòb lan wi paske ou konnen menajman an k ap vin ak tout bagay, l ap regle tout bagay, afè twal, tout bagay sou kont mwen, ou pa bezwen enkyete. Konbyen kòb cheri? Ah, n a gentan pale. Oh, ebyen ou konnen fò w gentan di m pou twal, tout bagay sa yo, paske fòk pitit mwen ale nan maryaj lan bèl. Ebyen ok. M ap vin kote w, n a pale de sa. Oh, resi jwenn yon nèg. M kontan sa cheri. Dakò sè. Alo? Talè, ban m di w, poukisa? An? Pa rele w ankò, ou pral marye, pa vre? Anben oke. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm non. Wi. M swete, m swete maryaj la byen pase. Ok, se lavi. M gentan konnen depi w pa gen kòb papa w pa ka gen fanm non. Wi m konn tout bagay wi. Ebyen ok mèsi, mèsi Mitchaela mèsi. Sa kap pase? Se ou pa rele m nan telefòn, ou banm vag men e pa konsa n te pale, e pa konsa kòmansman an te ye non. Poukisa pou m rele w la? Kòman? An? Poukisa pou rele m nan? Wi, poukisa pou m rele w la? Ou pa madanm mwen ankò? Madanm ou? Kòman? Retire sa nan lespri w. Sa k pase? Dat m avè w, sa w te, sa w te regle pou mwen? Non baby. Sa w fè pou mwen, di m, di m sa w fè pou mwen. Gen avni. Ki avni sa? Avni m pral manje? M ka pa ka fè anyen pou ou nan moman men gen avni. Avni m pral manje. Kounya e pa pale de bagay renmen avè m ankò paske m gon dyaspora nan men m. Kòman? Mari m se dyaspora. Mwen m se mennaj ou, m se mari w? Non, w pa anyen mwen. Retire m nan lespri w. M fè tout efò sa. Ou te bezwen fanm? Kiyès ou ye pou ta gen yon fanm konsa nan men w? Sè kay ti mwen. Mèsi. Ok, mèsi. Mèsi, Michaela. Ate na ba. An ba ou menm menm menm. A ti pa te kontan menm. Ah pwoblèm papa. Ah pwoblèm vre papa. Wi papa, m tande w bagay papa, bagay nèt la papa. E ta pap pou domine m tou menn. Lè m gade m wè ti fanm nan t ap pate papa. Avèk dat po a menn. Valiz nan men, vèt tou li menn. M di oh! Bagay Mitchaela sa se yon pwoblèm menn. Ah monchè, bagay fanm nan papa. Mwen di m li pral marye menn, so ah. Pwoblèm menn, so li pa vle m ankò li pral marye. Ah, marye menm. Pwoblèm ki gen menn, depi w pa gen kòb menn ou pa ka gen fanm. M di, marye? Wi. Depi w pa gen kòb ou pa ka gen fanm menn. 3 fè bay tan menm. M pa wè sa pou m fè non. Tan m pa bay ton ak fanm ni papa. Ah m te pale w twòp menn, m te di w ou twò damou ti fanm ta menn. Ah! Ah, ou te wè fanm? Toutan w ap fè byen avè fanm, fòk w gen limit ou avè l. Si w pa gen limit ou a fanm papa w ta fou. Atò, atò kounya, kounya, jan, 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 dan, dat 3 sa yo mesye, jan pou fè yo ye. Mwen de al pran nan bagay la ta. Oh, te marye, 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 men te. Ah. Bagay ta papa, fò, fò w pa kite l pote w ale tou papa. Pa kite l pote w ale, fanm nan ti ale, ti tel ale. Ap de, a yon lòt fanm. Men, mèsi kanmenm pou konsèy la menn, paske m ap gade si m te kapab rilaks mwen menn, men bagay la ap vrèman domine m. Epi tou, ou gade kote ou vin kate menn, nan yon bagay menn, ou vin kate pou tèt fanm nan menn. Pwoblèm papa, pwoblèm wi menn. Ah monchè menn, ah monchè atis, ah monchè atis, w ap tal dwa la monchè atis. Gade misye menn, al wè la kleren w t ap bwè la tou. Non m pa bwè kleren monchè. Poze menn. Anben atis m pap ka rete la anba paske m gen kèk kabrit m pral tande anba la menn pou m tounen. Dakò, nenpòt sa k pase, voye je mwen menn toujou. Non, non, ou wè, m pa t vle di w sa non papa, konnen bagay fanm moun pa foure bouch ladan papa. Men m te di papa lè m wè fanm nan, m panse kèk frè l tou, e a m ap tounen papa yon dyaspora m te ye menn. Voye je mwen menn. Anben pa gen pwoblèm non papa. Bondye, Bondye konn tout bagay. N ap pale tande menn. Pa gen pwoblèm. Ok, ok papa. Ya. Hey, yo, Tony Mix, it's your boy Excellent Hotel, man. You already know this is International Town. Port-au-Prince, konfime l deja, yeah. Konfime l deja, Cap, konfime l deja, Jérémie, konfime l deja, Miami, konfime l deja, Zenith, konfime l deja, Paris. Tony Mix International. Nan ki sistèm m te ye avè w? Pa mande m kòman m ye. Sa w genyen menm? M pa gen anyen, lajan m nan m vin dèyè nan men w, ou pran pòz di m ou pral marye poutan e manti, ou te benyen lajan pou al regle biznis ou, ban m kòb mwen. Ebyen sista tande m non. M pap tande anyen. E nèg m ap leve mete sou vant mwen nan lari Pòtoprens pou m te kapab jwenn nèg. Sa w pral esplike m nan? Ban m kòb mwen frè sè a, m pa nan bagay pa nan pi. Lajan m! Sè sè a w pran nan men m pitit. Pou l al regle biznis li, pou l al vin pran pòz pase may sou mwen e marye l pral marye. Ki lajan sa? Lajan l pran nan men m o ba l pitit pou fete m mèt ba l lajan pou l regle afè. Ban m kòb mwen mwen m pa nan ba. Mwen pale avè m. Ah bon, èske w ban m kòb la? Wi semèn pwochèn mèt pase. Tounen si kòrèk pa jodi a e pa li k ap vin lòt semèn. Tou pa nou m ap vin la toutouni sou ou, m vin detaye sou ou pou afè la. Ban m la. Wè devan lajan m pa nan grenda moun. Semèn pwochèn mèt vini. Enben ok zanman m pa gen pwoblèm avè w. Dakò pa gen pwoblèm. Enben ok m ale. Ann al pale non. Oh sista oh pa nan sista avèw non m konnen w tap marye. Cheri kitem pale avèw pa bezwen fè bri just pa fè bri. Pale non pou m tande sa wap di paske w fin kase kay mwen ou pran biznis mwen ou pran tout kòb mwen, mwen ba ou, ou pral fè ou pral marye pou pitit mwen al fè ketez pou ou. Sista w pa bezwen di sa. M pa nan sista avèw. Pa bezwen di sa, nan gentan pale de sa. Sa, ou te panse nèg tap marye avèw? Lè w tap mache bay la. Oh oh, mwen menm cheri lè m te tankou w gason te konn kanpe tann mwen. Se mwen ki te konn ba gason randevou. Ou se ou? Sa w di konsa sista? Sa k pase w la? Eh! Demwazèl, ban m kòb mwen! Kot gason k ap marye avè w sa la? Ou sanble maryaj, bon tan ou fini, ay ou fini. Ban m kòb mwen, ou pa nan, ou pa nan jwèt a demwazèl non. Jezi oh! Oh! Ou ka vin kase kay mwen, pran tout kòb sa w vire dèyè w ale epi w ap vin ranse ban mwen la. Demwazèl, ban m kòb mwen tande! E mwen kwè sa m ta fè w la wi. M pa konn nan jwèt a moun non. Apa la pa vanse pre m? Apa w pa vanse pre m? Ou pral bon? Oubyen e nonm ou an panse se sa a? Ou panse se nonm ou an ki fè w pa vanse pre m nan? Degaje w ban m kòb mwen wi, m p ap deplase la san kòb la non. M ap pran w nan kòlèt la. Ça va, ça va. Oh oh! Fi a fin pran kòb mwen, l te gon foli nèg, y ap mache ba l kout ba, tann dat w ap brase w pa t janm jwenn nèg. Se jou kounye a w t ap jwenn nèg? Oh oh! Ban m kòb mwen. Ban m kòb mwen. Que dois-je faire pou fè respè w? Que dois-je faire pou fè respè w kounye a pou w tann nèg renmen w, nèg koze avè w? Sa se kote w ti valiz sa yo nan men nou la, nèg lan ap mache chache. Anyen pa mache. Kounye a e pou fè espò, al nan jèn pou wè si w ta jwenn yon nèg. Jimmy, se pete. Kòman sa? Mwen chonje koze nou ta ye la. Mwen mande si kote te vle jwenn yon nèg ki te ofri bouz etid, bagay sa pou y al vwayaje, bagay sa yo. Wi, m sonje w t ap di m bagay sa. Men kòm m tou wont pale bagay sa, kòm m sou konsa antanke frè. Non, se frè m ye, eksplike m. Antanke frè, men bagay la kritik anpil, men se yon gwo kou li ye. Aktyèlman la menm, prèske nan mawon sou kat sa. Kòman sa? Kisa k pase? Di m frè Mitchell, sa k pase? Nèg la sove! Ak tout kòb ou m te ba li, m t al an pwovens, te pran tout bagay sa, li sove ak kòb la. Rele nèg pa janm ka tande l. Okontrè li te gen yon randevou, dènye randevou te vin lakay la, ou konprann, pou nou te fin sa tout bagay, rele, rele pa janm ka jwenn nèg sa non. Sa w ap di konsa? Bon, sa pi rèd la. Mwen pi gwo kou misye, m pran, sa fè mal anpil. Misye al anraje, pèmèt mwen di w sa, eskize m ekspresyon la. M tande l te gentan gen pwojè maryaj. E se si m tande l ap fè m sipriz. O, mesye a di pa di m sa, se yon sipriz l ap fè m. Men m mache nan lari m, paran ap mete m cho. Ki bagay maryaj sa? M te gen foli maryaj, m gade moun marye konsa, moun marye, bagay sa nou pran kòb ban m nan fè rad ketez, m pa ka konprann. Paran k te gen pitit yo ki ta pral fè ketez? Ou m jan sa m tande. Kounye a la sa l di mesye a ye la, se al pran kòb nan men paran sa yo, sou pretèks ke li pral achte rad aletranje pou l al fè maryaj li nan papa. M pa konprann non. Kounye a mesye a ye la fè m sipriz vre, l al mache nan men paran yo pran kòb. Men maryaj pa fèt, men paran mete m cho. Kounye a la m pa ka pase jounen nan kay la. E lannuit m ap veye pou m antre nan kay la. E sa k fè e lè w rele m nan? Ah monchè. M bay tèt chaje. Kounye a la menm, mwen oblije menm ap kite zòn nan. Ki kote w prale frè Mitchell? Ah men, kote, kote m ale nan pwovens yo, kay paran yo, m fè sa m ka fè. Men misye a konnen file m pa ka pèdi pasyans ansanm avè l. M pral mande w sèvis la, m pa konn si w ka, èske m ka mande sa antanke frè m? Pa gen pwoblèm. Èske w ka kenbe misye a la pou mwen pou kèlke tan epi jiskaske sa rezoud paske men pi gwo pwoblèm mwen sa se m te ka jwenn yon kòb pou m te ba bay moun yo, paran yo k ap ban m pwoblèm nan men. Si w ta fè sa mwen, ta fè m byen anpil wi frè m. Monchè e frè Mitchelove, ou konnen pa gen pwoblèm ant mwen menm e ou menm. Men ou sonje m te di w lè w gade kadans moun sa, kòm mwen menm m pa t rekonèt li, e m pa rekonèt li jiskaprezan, èske w te santi s on nèg k ap regle yon bagay serye? Mwen chante laparans est souvent trompeuse. Sa vle di, si w ap gade nèg la, m di w mèt la, nèg la vini a vès, vin lakay ou, vin a malèt, moun ap rele nan telefòn, sou petèt ke sa, se pa pou yon bagay serye. Tout moun te ka pran ladan l. Nèg sa te ka vin a bib li, chant d'espérance, tout sa ou konnen yon pastè te ka gen, tèlman l ka vin sou an sitwayen Mitchelove. E sa k fè, fò n pridan anpil! Mwen te nèg kou m di w pandan n lakay la mèt la, M gon moun ki vin kouri la kap vin mande men sa oh pa vin ap mande pou paspò a m vin pran la men pa ka fè anyen pou mwen bagay sa yo lap vin lap di monchè yo vin twò ta bagay sa yo sa sanble se yon kou k prepare konsa menm. Se yon rezo kap travay. Ah monchè. Konsa nèg yo fonksyone kounya frè m. Antouka map kenbe Mitchayela pou ou pou l fè nonb de tan li ka fè a jiskaske ou ka reponn avèk moun yo, ou ka bay moso nan kòb yo, m ap kenbe l pou ou pou kèlkeswa kantite tan. Ou konprann? Se frè m ou ye, m pa ka lage w nan kapon. Antouka, mèsi anpil frè Edouard, si se ou ki te ka fè sa pou mwen la, Pa gen pwoblèm, men m vrèman sezi. M pral degaje m la, m pou fè sou m la menm pou m fè sa wi. Ou mèt pale wi, m ap tande w. Sa k pase la Mitchelove? Ou sonje bagay Mitchaela, lè li te vin a nèg la, li t ap ba l bous detid, pou l ale etidye lòt bò, eksetera bagay sa yo, m dèyè kòb nan men w la pou m ba li pou l pati. Mitchaela pa t pati vre. Men lè nèg la fin pran kòb la, nou pa wè misye. E avan yè, pandan m soti m ap antre lakay la, m jwenn yon dam ki di m konsa, Ey, kot bagay maryaj nou an? Nou fin pran kòb mwen nan men m pou n achte rad pou n kite, kot bagay maryaj la? Oh oh! M sezi, m pa konprann. Pi devan ankò, m jwenn yon lòt dam ki di m prèske menm bagay la. Oh, li mete m sou de ran, m wont. Men e lè m rive lakay, m kale je m sou Mitchayla. M di, apa m tande n ap pale de bagay maryaj, ki bagay maryaj sa a? Ki sa w pral fè pou mwen? O wi, mesye a te di nou fè sipriz. O o. Sa Michaela di w men ou pa poze l kesyon? Lè m fè zye m sou li la, m di, kòman w bay sipriz la la? Bon, mwen t nan kay ansanm avè w. Pou nèg la deyò vin ap fè nou sipriz, m di nou, nou bay ti nou konn sa nou ye nou. Pran kòb la, li pati, men fi a, paran yo ap mete m cho, men m pa konn sa pou m fè. Kounye a la, lajan m te ba ou a la, sa w regle avèk li menm? Anben, se sa m fè. Se bay mesye a kòb la pou ta regle bagay sa, men mesye a tou pati ak kòb. Kounye a kòb sanse pèdi. Oh oh! Mwen menm depi lè w te fin pran kòb la nan men m lan la, m wè m pa wè w. M panse se ale, m panse se tou ba yo se mache yo mache pou nou wi. Paske m konnen depi w tande Ayisyen fin pati, yo bliye lòt ki dèyè. Mwen menm m panse e bagay yo e bon yo te bon pou ou. Oh oh! Janm pati. Enben pitit, kounye a la ou vini pou m ta ba w kòb ankò la? Franchman se sa m te anvi di w la, men m santi m wont, m wont tou, men finalman m oblije di w sa. M fin ba w yon premye kòb, m pa janm tande nouvèl, ou pa rele m, ou pa janm di m anyen. Ou la nan kay la, ou pa janm di m anyen. Kounye a la ou vin dèyè ankò pitit. Hey! Enben Mitchelor pitit mwen m byen regrèt sa pou ou paske m pa gen 5 kòb. M pa gen 5 kòb ankò paske ti sa m te genyen an, se li m ba ou pou t al, m pa gen anyen ankò nan men m ankò pitit. M byen regrèt sa pou ou cheri. Wi, se ki? Ou di? Kijan ye la pitit, kòman w ye? Mwen la wi sista, e ou menm? M pa janm wè w. Ou konnen, m pa mache. Pa e bèl lap bèl sèlman, kounya l tèlman wouj li gen tomat. Ki bò sa pitit, pwoblèm wi. Wòz sèlman. Ah bon, nap fèm gen pwoblèm tou pitit. Kiyès kap baw pwoblèm konsa menm? Mesye a? Ki mesye sa wap pale m nan la? Pitit ann kite sijè sa, a ou pa janm antre lakay ou? Madanm, ou te konn istwa a deja. Mwen te renmen a yon jenòm, li di lap marye avèm, li ka fèm pati. Li te menm fèm pran kòb nan paran timoun yo pou afè kite. Mwen pa janm wè jenòm nan non. E pa de bri paran timoun yo al vin fè bò lakay la non. Mete m sou de ran e kouri m kouri kite zòn nan. Sa frè w la di w nan sa menm? Li te di m pati frè m nan sa. Bon, raje machè, ou pa ka fè bagay ou pa met frè w okouran. Frè nan blofè pitit. Gason ayisyen. An. Nèg Pòtoprens sa yo! An palan, bon jounen nou gen pou n fè la wi. An wi, nou te bliye di sa wi. Fò w la wi. Ou konnen m p ap ka la. Sa k fè sa? E si m rankontre avèk moun yo nan lari? M pa konn sa l di a non. Men antouka, degaje w kanmenm. Enben, n ap tann nou kanmenm wi, nou pa rete. Ebyen, m ap gad sa m ka fè. Enben oke, chè, men n ale wi. Oke. Dakò. Kòman w ye la? Kòman w ye frè m? Mwen anfòm wi. Kòman w ye menm? Mwen gade piti piti. Kò w la? Ti travay m ye la. E vre? Sa vle di mwen m pa fè anyen non mwen. Ou pa ka lage m kote w ye a mèt la? Enben oke, m ap pale a patwon an pou ou pou m wè sa li ka fè. Mwen ta fè sa mwen enpòtan wi. Enben oke, pa gen pwoblèm frè m. Men wi. Enben oke, lè a fin rive sou mwen menm. Non men tande non, fò ta ban m kòd ou non, ou konprann? Enben oke, ban m mete l. Mete l, mete l mwen menm. An ti travay sa pou mwen. M ap delivre mèt la. Ok, rele m ok. Anben ok, m ap rele w aswè tande. Nou p ap ka pale. Anben ok, anfòm, anfòm. Oh, Michaela, kòman w ye la menm pitit? Mwen la wi madanm, e ou menm? Bon, konnen nou la. Papa fin ban m dat maryaj. Dat la pa avanse m ap chèche w m pa janm ka jwenn ou. Se nan zòn nan m ale wi, kounya lè m mande pou ou moun nan zòn nan di m ou pa ret nan zòn nan ankò wi. E nan mawon m ye la. Hey hey, kòman nan mawon an? Nan mawon. Hey hey, pitit ban m ti dlo. Laura, koute ti dlo pou Floris pou mwen silvouplè. Sak fè w nan mawon sa? Li di m chache timoun pou afè ketèz. Nèg la sove, m pa janm wè nèg la non. Hey hey! Nèg la sove? Jan w tande a. Kòman l sove a? Hey! Ban m desann pawòl ou a. Ou mèt ale wi. Ebyen, Ou pa di frè Mitchelove sa? Li te di m pa di frè m sa. Kounye a pou kite kalte aksyon sa rive w? Li te ka rive nou tout. Li te ka rive nou tout. Oh oh, gade monchè. Ebyen sa k pase menm? Sa w ap fè a bagay sa? M pa konn sa pou m fè non. Ou pa konn sa pou w fè? Epi, di m sa pou m fè. Gade machè. Se mete fanm sou ou pou fè misye respekte fanm, oke? Kòman n ap fè sa? Kòman n ap fè sa? Ou konn sa k pase? M ap mennen w ka yon manbo. Ka yon manbo? Bon, yo te m ap mennen w ka yon manbo. Oh oh. Manbo? Ou konnen frè Eddy se pastè, frè Mitchelove se kretyen li ye, ou di w ap mennen m ka yon manbo? Lè w ap pale m pawòl frè Eddy se pastè, frè Mitchelove se kretyen, tout se tenten w ap ban m. Tout se bobin. W ap di frè Eddy ou pral nan jèn. Kounye a, w ap mete de rad nan valiz ou. Apre sa, pase chache m lakay la. Oui, monsieur, je vous écoute. Wi, m se Mitchelove. Donk, semèn pase a, m te pase depoze yon CV la. Wi, epi jodi a m ka pase. Donk, m pase pou kòman sa ye. Ah bon, wi, e Mitchelove, mwen te resevwa dosye a. Men pwoblèm ki pase, lè nou analize dosye a, nou wè w pa kalifye pou travay la. Plas vakant nou genyen, ou pa kalifye pou li. Donk, m ta byen renmen anboche w, se vre, men ou pa kalifye. Dezòmè, m panse yon pwochèn fwa w a tante chans ou. Men a pa gen lòt bagay ki nan CV a, pa gen lòt ti bagay nou te ka ba nou. Pa egzanp, nou ka pwòpte lakou, nou ka bale, nou gen fòs, nou ka fè lòt ti travay, pa sèl travay. Sa sèlman ki te mete nan CV a, nou ka fè lòt ti bagay manyèl, pa gen menm bagay nou te ka ba nou menm. Bon! Malerezman, nou deja gen moun pou lakou a. Nou pa ka anboche de moun alafwa. Se vre w anvi travay, men pa gen plas. Gen moun twòp patwon pou lakou a. Bon! Ou konnen gwo bidjè pou sa gen yon reminerasyon pou chak grenn moun ki nan antrepriz la. Nou pa ka anboche de moun si pa gen yon revni ki disponib pou sa. Ok. Mèsi. Orevwa mesye. Orevwa, se te yon plezi. Samy! Wi freo! Kote, ah, nan kwizin nan? Wi. Eh, gade non. Kisa m vle di w la? Eh, wè Michaela la? Wè ti dam sak la? Li gen pwoblèm. Donk frè l se zanmi m. Konsidere l, li se sè w, se sè m tou. Donk n ap viv an fanmi. Donk, ou konnen kote moun a moun ap viv, ka toujou gen ti kontraryete. Donk, nenpòt sa ou ta wè l fè w, pa aji de manyè dezagreyab. Ou konprann mwen? Paske m ka konprann kisa l ap travèse. Donk, se sa m te vin di w. Donk, m p ap rete, m pral fè yon ti sòti la, m kite l la ansanm avèk mwen. Oke? Dakò. Bòn jounen. Lè m fini. Oke. Pou gon bagay ki mal ki pase, swa pou yo ta fè yon bagay mal oubyen mwen menm tou, wè sa m di w lan, sa k fè m di w n ap lè l prèske rive, lè maryaj la prèske rive epi just w ap di fò la se epi lòt fanmi yo pou y ap di yo sa, pou yo marye. W ap di frè Reggie ou pral nan jèn. Kounye a w ap mete 2 rad nan valiz ou. Apre sa, pase chache m lakay la. Hey, tifi sa m wè k chita dèyè a li menm li p ap fè anyen, tout lasent jounen kouche, menm travay li p ap fè, telefòn, sa l genyen menm? Non Laura, se pa konsa pou reyaji. Se yon jèn ou ye, se yon jèn mwen ye. Sa k rive l lan, li te ka rive m tou. Kisa k rive l? Sa k fè w pa t mande m avan w te vin pale l mal? Ebyen di m epi w ap di m. Mitchaela se avèk yon nèg ke l te rankontre. Nèg lan di l li pral marye ansanm avè l. Mitchaela menm m pa konnen li genlè prete kòb nan men moun, gentan bay fè bagay ketez, gentan ap prepare bagay maryaj. Sa di m non. Epi, sa k vin pase l vin pa janm wè nèg lan. Epi moun yo menm bezwen kòb, yo pa ka jwenn, yo te menm soti pou yo boule kay li. Se sa k fè, frè l la, li gon frè l ki zanmi frè m nan. Epi frè m nan pran l, li vin mete l nan kay la avè m. M oblije m tolere l, paske sa k rive l la te ka rive m tou. Ebyen m pa t konnen pitit. M pa t konnen. Frè Ridji. Sa ye la? Ou bezwen m? Wi, mwen bezwen w. Ou mèt pale wi. Yon zanmi m ki envite m nan jèn. Èske w ap ban m pèmisyon pou m ale, silteplè? Oh! Ou gen aksè pou ale. Sa byen fè m plezi wi. Paske nan sitiyasyon w retwouve w la, se sèlman nan jèn ou ka jwenn rekou. Ok. M ba w aksè a 100 pou 100. Ebyen, mèsi. Kilè w prale la menm? Demen si Dye ve. Ebyen, ale, al priye Bondye, Inchallah. Ok. Pierre Michelor. Wi, Pierre Michelor. Oh, byenveni Pierre Michelor, le Classic Bar Restaurant. Ok. Dakò. E efektivman mwen t ap chèche yon moun e kòm sèvè. Si m pa gen pwoblèm, ou agreye pou djòb la. Ok. Dakò? Dakò, mèsi. Kilè m ka pase la silvouplè? Non, e apati de lendi si Dye vle, ou mèt pase. E w ap kenbe e fòmilè sa a, w ap jwenn tou sa ki bon ladan l. Epi lendi si Dye vle, ou mèt vin travay. M mèt vin travay. Dakò. Vè kèlè? A 8 è. W ap gade tout, tout la, tout, tout, tout enfòmasyon yo, yo nan sa m ba ou a. Ok. Fè tout bagay byen, epi nou pa gen pwoblèm avèk sa, dakò? Mèsi anpil, mesye. Dakò, ok. Dakò. Jamè bliye la papa Louko. Se ou menm ki ban mason wa ba li non pou mwen. Tanpri souple. Hey, bonswa, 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 bonswa. Mezanmi, kòman nou ye la? E dat m pa janm wè nou Florida m pa janm wè w. Ou konnen mwen nou la. Nou chita non. Nou la, nou la. Sa k pase m pa janm wè nou ditou, ditou. Aktivite nou pa ka fè aktivite nou pa mache. Kòman moun yo ye? Tout moun anfòm. M pa vin rete non, se yon travay m mennen demwazèl la vin fè la. E vre? Wi. Travay. Ale, ale, manman, ale, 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 ale. Se ou menm ki ban mason an ba li non pou mwen. Mason rele, jamè bliye. Mason rele, jamè bliye la, papa Louko. Frekansite nou vin achte. Travay la pa pou ou, bay bèl fanm grimèl la plas la. Make non nèg la nan sa 3 fwa. Depoze. Site non l la 7 fwa. Fritzville, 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 Fritzville. Bèl fanm, gad la pou wè. Bèl fanm, ou mèt ale. jistis ou, tout bagay ou mache. Depi ou te rive la, tout bagay ou mache, ou jwenn jistis ou. Ou mèt ale. Tout bagay ou ap mache. Frè Reggie. Oh oh. Kòman w ye la? Sa k ap fèt menm? Mwen jis n ap kenbe anfòm la. Rete oh. Mwen chita nan ti van la menm. Ap fon ti pale. Ok ok ok. Wi frè Michelove, sa fè kèk jou m pa wè w. Wi sa fè kèk jou monchè. Monchè bòn nouvèl, bòn nouvèl. Frè Michelove pral travay. Sa w di m la? Ah monchè. Paske m te di w m te gen yon ti eleman t ap tcheke yon ti djòb pou mwen bagay sa yo. Wi, ou t ap di m bagay sa. Men bagay sa m pa t ka wè lè m te desann, m gen pyès, gen tout bagay sa yo. Di m oh oh. Ok. Bagay pozitif. Ah, pri a moute, gras la desann. Paske bagay sa t ap plis domine m men bagay m tchay la. E m santi m ak mwen imilye men m al lakay li a m mande l kote kòb la. Yo nan di an valè kòb m sot ba nou bay men sa ye la sa la konn vin mande m kòb ankò. Ou vann sa w la, men w touye m nan. Ou konprann? M te santi m m te lakay li a, m santi m tris, m santi m imilye. Men kounye a la, mwen di bon, m travay monchè, m pral retire tèt mwen nan sitiyasyon sa a. Bagay misye la te rete la nan tèt mwen menm. Ah monchè. Paske m pa ka, m prèske pa, m te prèske pa ka pran lari mèt la. Ou konprann? Oh monchè, lese mwen menm sa te ban m pwoblèm. Oh, se Pwoblèm pral rezoud. Men m p ap rete non, m te pase pou m anonse w sa men ou konprann? Disi lendi pwochen. Ok, ok. M al travay. An men ok, frè Reggie. An men ok. Ebyen, dakò. Solid, solid. Ok, n ap pale. Anfòm. Ok. Sye, Bondye gran. Pwoblèm li rezoud. M kontan. Mèsi Senyè. M pa priye w pou granmesi. Fritzville! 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 Jodi a sa k fè m fè ti sòti sa avè w la, donk ou konnen yon ti jan konsantre nan kay la, paske m remake yon ti jan tris, m ka konprann sa k pase a vre, men m kwè sa ap sèvi m leson. Ou konn sa k fè m pi mal la? Se paske moun nèg la montre ke l renmen m, epi li menm di m sanble yon ti bouch. Se sa k domine m nan. Kite m di w yon bagay, gen bagay ki pa dwe rive w, gen bagay yon nèg di w ou pa dwe pran ladan l. Zanj pa viv sou tè, zanj se nan syèl sa viv. Ebyen w konnen. Nèg pa ka di w sanble a zanj pou kwè nan li, o pwen ke tout bagay sa yo rive. E m espere ke sa p ap rive w ankò. Paske gen yon pwovèb ki di, lè chat boule nan dlo cho, lè l wè dlo frèt, li pase lwen, lwen, lwen. Sa pou m fè, m reziye m. E m pa vle w konsantre, e jan m wè w rete konsantre, tris. Ebyen ok, ou konn bagay yo. Oh mesye m gon son track m fenk lage nan studio a la mesye. Bon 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 m fè n tande, bon m fè n tande n ap wè jan m pral kraze pwogram nan. Ale ale lage l pou m tande wawa. PCL baby! M ta danse. Men sa krav nigga. Sa fre wi. Yo ou konn detay sa. Pou m tande bagay la. Fò m nan videyo a papa. Deja. Men sa krav kote, men sa men sa krav kote, men sa krav kote, men sa men sa krav kote, men sa krav kote, men sa men sa krav kote. Jadi Detay Project Fresh pral moutre w kisa krav kote. Yo di kon langèt nan rap, pral ki se yenke nèg k ap fè rap sosyal. Bon, mesye, Istwa e antre. Ankò tris. Yo, ok yo tris konsa men. Non papa. Ou fanm kap domine w tou menm. Papa, papa. Sak pase, sak pase, sak pase, sak pase? Sa Ah pale monchè, pale men. Se Freddy mouri. Kisa? Jwe ap jwe menn. Freddy mouri mesye. Oh. Sa misye te genyen? Kilè bagay sa fèt la menm? Yo leve misye deja? Wi, se li. Misye nan mòg. Manman, m aprann konnen tout bagay fèt. Ha! Nonm nan se yon bandi l ye wi. Depi lè w te vin la, n te gentan pran nonm nan lontan. Men nonm nan se yon bandi l ye, nou pa ka vini avèk li. Nonm nan tèlman bandi, men m vini avè l kanmenm. M konn sa. Konn m ap di n konsa. Nou vle wè l? Wi m vle wè l manman. M ap fè w wè l. Wi manman m vle wè figi enpav la manman m vle wè l. Ou gen kran pou wè l? Wi manman m vle wè l. Èske w gen kran pou wè l? Wi manman m kapab. Bon m pral fè w wè l. M pral fè nou wè vakabon an. Nou vle wè l? Wi manman. M pral fè nou wè l. Men vakabon an. Posto. Kanpe tèt ou! Kanpe tèt ou vakabon! M pral fè w kanpe tèt ou! Kanpe tèt ou! L ap fini vakabon an. Pitit, yè swa m fè yon nwit m pa janm dòmi non. Tout sa m fè pou m dòmi, dòmi pa janm ka pran m non. Sa k genyen? Ou t ap panse? Ki panse sa? Se di m ap di w. Mwen ouvè radyo. Mwen ouvè tele, dòmi pa janm ka pran m. Nan lè 3 zè di maten a 4 è, yon ti dòmi pran m. Mwen wè yon ti pitit parèt tou de blan devan kabann mwen. Tou de blan? Wi, li rele m, li di m, al gad sa m kite pou ou nan papòt mwen. Zye m foup li klè. Floris pitit, lè m leve m al gad nan papòt lan, mwen wè 3 boul bòlèt ekri nan papòt lan. 3 boul bòlèt? Wi pitit. Sa pitit sa ap di m la a? Ou jwenn ak koze sa a? Kè m cho pitit, ki boul yo ye menm? Pa gen moun la? Non pitit, m ale jis anndan. Ki boul yo ye? Ban mwen! Hey! Ebyen sa n ap fè madanm nan jwe an? Hein? Se zanmi m ou ye, mwen fè w konfyans anpil. Ou konnen m pa gen kòb. E ou konnen frè Reggie ak Mitchelove se kretyen. Mwen pa vle pou m al jwe yo kounye a m ap soti nan yon bann bòlèt. Jwe yo pou mwen, sa k tonbe. W a jere m. A mache, ou konnen m ka jere ti sè m. Lage sa nan men Floris. M konte sou ou. M konte sa k tonbe m ap jere w. Ebyen, m p ap rete non. Wi, pa gen pwoblèm. Brase zo a mache kò li. Moun mawozo. Yo laba, m pa vle nou, nou pa bon ti gòb, nou ap di brase zo. Kèl gwosè ni? Pa woule gòb la pou fè m ba domino a byen. Se pa domino mesye. A menm ka bwè menm ou bezwen bwè gòb. Sou l bezwen sou wi. Bon mouda cheri, ou gen gòb pou achte gòb. Bon m plede ap fè w sou. Menm lòt do sikre m ap fè w sou w ap pale tenten. E mwen k soti, e mwen k soti la. Non men, e pa domino w ap jwe menn. Ay menn mal ka madan gwadel la misye lonvè menn kou e misye sou yon dlo sikre wi menn. Misye kanpe domino a. Kanpe domino a. Misye kanpe domino a. Kanpe domino a misye. Bon pa gen mi nan domino. Misye kanpe domino a m di nou wi. Misye bon ti mesye. Yèswa mwen dòmi mwen wè Fritzville parèt devan m avèk kouto pou l pike mesye. Sa misye ap di la? Ey, m pa bat manti mesye. E pa de kri m pa fè nan dòmi an non. M rele anmwe. Dat Fritzville mouri. Kisa w di m talè? Sa misye di? Se yèswa mwen vè Fritzville ki rale kouto sou mwen mesye pou l pike m. Mò gen pouvwa men. Dat Fritzville mouri. Mesye ban m di n mesye, si mò te gen pouvwa mesye. Si mò te gen pouvwa, nan eta peyi sa ye la mesye, Desalin avèk Kabwa Lamò ta leve yo ta kontinye goumen, Ayiti ta chanje monchè. Pawòl mèt. Hey! 700 000 dola! Pale, pale, pale. Mayli! Mayli! Oh! Sista, sa w gen kè w kontan konsa? Pitit, ou ka pa kontan, pitit. Vini, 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 vini. Kounye a kote w pral la? Soti m pral soti wi. Pitit, ki enspektè la talè a la? M pa konn kiyès non, men m te tande vwa moun non. Mitchaela. Oh oh, Mitchaela te vin la? Wi. Li pa mande mwen? Pitit, pa nan pran ki pi serye tande. Kounye a, te mare kò jenòm. E pitit, blofè fini. Ou tande blofè? Nèg la fè pwomès l ap marye avè l. L ap fè l pati. Li menm fè l pran kòb nan men paran timoun pou l achte rad pou l fè ketès. Si l wè nèg la se jodi a la. Kounye a l te eksplike m pwoblèm nan. M mennen l yon kote. Talè, lè w ap pale de kote, ki kote w mennen l? Ka w mwen bon pitit. Oh oh! Humm! Ebyen e vann nou t al vann nèg sa? Bon, kounye a m pitit li pote boul bòlèt ban mwen. Pitit, si boul sa sòti, m ap achte machin. M ap chanje kay, men pati m ka pati. Ti bo sa sòti nan eta Mitchaela ye la, fò w ba l yon bagay wi. Bon, sa w di a enpòtan vre wi, men lè l sòti m a konn sa m ap fè tande. Vin lakay mwen, mwen di w yon bagay. Epi ou menm, e ou menm ki mennen m yon kote, epi tou di w pa konnen. Oh, sa gen m pa sonje de kisa w pale. Ou pa sonje, Florence? M pa sonje de kisa w pale. Bòlèt lan, bòlèt lan. Ki bòlèt sa? Bòlèt lan. Ki bòlèt? Ou byen konnen. Ou byen konnen. Mwen m pa sonje, m pa konn bagay sa w ap pale m. Ou pa sonje? M pa konn bagay sa w ap pale m nan, tifi. Enben ok. Enben ok, men kounye a w ap fè m swet? Non, m pa fè w swet non. Men m konnen pou m di w se lè l ap jije avè w. Enben l ap jije avè m, enben w ap jije avè m. Mwen ap jije avè w. Konnen se pa se bagay sa m ap di frè Reggie sa pou ou. Enben ok, m pa p rete non. Enben m ale. Ou gen dwa ale deja. Pase pase devan m non tifi. Men kounye a men Mitchaela fè m swet. Kè m fè m mal pou li. M ka pase menm jan avèk mari l la. Bon e sa l fè? Enben ok, m ap jije avè l. Manman, sa manman. Kòman w ye Floriz? Mwen la manman, mwen la. E ou menm, kijan w fè bèl konsa? Anben, ou konnen fò nou bèl. Men sa manman. M pa janm wè w Florid. Manman, m la manman, mwen la. Kòman tout moun yo ye? Tout moun anfòm manman. Kòman tout moun nan pwovens yo ye? Tout moun yo byen. M pa janm wè w, ki mirak ou vin nan demanbre a? Ou konnen m pa ka lage demanbre a, fò m fè w pase nan demanbre a kanmenm manman. Rete pitit, m pa janm wè w. M pap tèlman rete non manman, se yon travay mwen vin fè la manman. M pap tèlman rete, sa n ap fè la menm? N ap antre. N ap antre. N ap antre. Pale avè m non pitit mwen. Manman, ou sonje de twa ti dam m te mennen la manman? Manzè fè manzè fè m yon frekans fò m achte l nan men l. E pa zanmi w lan? Wi, zanmi m. Ti grimèl la? Wi. Anben Pòtoprens pa gen zanmi? Ki sa manman ap di la? Gen zanmi Pòtoprens manman, m ap achte l nan men l. Sa w ap fè? Ou sonje pou moun m te mennen l la? M ap voye misye nan dèyè. Anben w ap fè leson? M ap travay, bon e sa m vin fè m ap travay. Rele fanm blanch lan pou mwen. M pran l kamsa sou de ti chèz. Hey! Kòman w ye bèl fanm? Mwen la manman. Sa k gen la? Sa w vin fè la? M vin travay. E dat m pa wè w lan demanbre a bèl fanm? E bon konnen nou la, nou pa gen tan, nou pa gen tan. Yon frekan yon moun fè m la m vin achte l. Anben, sa w ap fè? Moun ou konnen m te vin pot ba ou a, m ap voye l nan dèyè l. Ah, men n ap voye l nan dèyè l? Wi. N ap voye l nan dèyè l. Ah, men oke. Bèl fanm! M ap ba w sa. Pou pase l nan men goch ou. Pou pase l nan men dwat ou. W ap pran kontra bèl fanm nan? Wi, m ap pran kontra avè l, manman. Ou ka manyen l? Wi, m ka manyen l, manman. Lè w fin pase l nan men goch ou, pase l nan men dwat ou, w ap manyen l, w ap pase l sou ou. Epi tout bagay ou ap mache. Men pa gen pwoblèm, manman. M ap jwenn, m konnen m ap jwenn bon sèvis, manman. Ah, men oke. Ou konn isi a moun pa pran kòb nan men moun? Wi, manman. Depoze sa w pote a atè a. Wi, manman. Abigail, depi avan yè m santi kò m pa bon non, m pa konprann mwen menm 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 non, m santi tout kò m kraze. Sa w genyen pitit? Bon m pa konnen, se jis mwen m pa santi m nan nòmal mwen menm non. Ou konn nan kont a moun? Non, m pa konn nan kont a moun non. Men kòman w fè santi w konsa? M twouve sa biza. Bon m pa konnen. M pa santi m byen menm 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 non. Men fòk ou al gade sa w genyen. Ebyen, m pral lopital pou m wè. Wi, paske sante w se byen w li ye. Wi, fò m degaje m al lopital. Ok. Oh oh. Kòman w ye la menm madanm? Mwen la wi sè. Wi. M jwenn baryè a ouvri. Frè Reggie pa la non. Frè Reggie pa la. Kounya kòman w santi w la? Pitit, kote w jwenn avèk maladi sa menm? Ou pa al nan jèn? Pitit, jan de maladi sa yo, se nan lapriyè pou yo fè wi madanm. Se sèl Bondye ki ka di yon mo pou ou wi jan w ye la. Fèmen je w, m ap fè yon ti priyè pou ou tande. Paske se sèl Bondye ki ka di yon mo pou ou nan eta w ye la. Pitit, nan eta w ye la sèl Bondye ki pou di yon mo pou ou. Fèmen je w, fèmen je w. Si Bondye te ka pase avèk pèp Izrayèl la, se pa avè w pou l pa ta pase. Fèmen je w, fèmen je w. Alelouya, fèmen je w pitit, fèmen je w. Fèmen je w pitit. Paske jan de lapriyè sa lè w fè yo fòk ou fèmen je w pou Bondye antre nan nanm ou wi. Fèmen je w. Pou m fè chè de poulay. Alelouya. Ebyen sè, lapè avè w pitit. Bonjou. Frè Richie! Frè Richie! Wi! Frè m Tchelo. Frè Richie, kòman w ye la? Anfòm la. Oh, m ap tann ou lontan la wi. Monchè, ou konnen m te nan yon gran lavi mwen avèk mwen ki ap di m pase pase depi w lè m konn bagay jan. Monchè, ban m pran de chèz pou fè ti Ok, ok. Monchè frè m Djelove, depi lè m fin pale avè w avan yè a osijè de maladi m tchay la, m tchay la vin pi grav. Men ki sa gen menm? M oblije rele w kòm gran frè l pou m di w, pou m eksplike w koze sa. Si se lopital nou pral avè l, donk pou nou ale. Kouman w wè sa k pase menm? A, tout nwit tande se l ap fè gwo kri nan dòmi, yo vin chache m, ale m prale! M pa konn sa m dwe fè, m oblije rele w kòm gran frè. Men la sa fè m tchay la ban nou plis pwoblèm toujou nan ki jan de pwoblèm la non mesye. Bonswa. Bonswa. Sè m, kòman w ye? Mwen byen avèk Jezi, e nou menm? Nou byen avèk Jezi. E fanmi lan, kòman l ye? Fanmi an byen, kòman w ye? Ebyen, yo byen wi, gras a Dye. Ki vin voye w la, pitit? Michaela, ou konnen si Michaela malad? Sa fanmi lan fè li menm? Sa pou yo fè, sa k ap priye, y ap priye. Kòman, èske se kòmsi nan etid li oubyen nan prete elèv oubyen sa k pase? Ah bon, jan l pran la, sa pa etid. Ebyen sa legliz konte fè la menm? Mwen m gentan planifye avèk mwen legliz mwen m pral priye avèk li. M pa konn pou nou menm. Ebyen sa nou ka fè? Nou pral antre nan lapriyè avè li. N ap planifye yon jou epi n ap pran randevou epi pou n ka ale. N ap pran yon jou pou sa kanmenm pou n wè sa nou ka fè paske Wi, e Bondye n ap priye. Ebyen ok, m pa pote non, m sot nan travay la, m di m ap tou antre wè nou la. M pa ka rete fò m antre. M byen kontan wè w wi cheri. Wi pitit la. Mwen menm tou. Dakò. Ok. Se pa Floris? Floris! Floris! Floris, kòman w ye la? Sa k pase frè Mitchell la? Men non. M pa janm wè w. Nou la, nou la pa gen okenn aktivite ou menm. Sa k pase? E mwen konnen nou la pitit n ap gade. Men non wi. Mitchell la men la kèk tan, m pa janm wè w pa isi. Oh, pa janm konn bagay konsa non pitit. Ah, e sa m di, m di si w te konn sa, ou t ap ou t ap gentan ba l yon vizit. M t ap m t ap ba l yon vizit, m ta prale. Oh, e sa m, oh, li pa bon menm non la. Kèk, kèk, kèk tan l malad wi. Wi, si m te la m pa p rete non, konnen w bay m pral lege la. Bon, m ap rive wè nou wi. Ah men dakò, m kontan wè w wi. Wi, enben pa gen pwoblèm non, salye l mwen tande. Ah men dakò. M p ap rete non, se yon bagay m pral lege la. Men m ale wi, frè Mitchell. Ah men dakò Floris. Enben ok dakò. Dakò, dakò. Li poko malad. Sa ye la? Gen kèk moun ki vin wè w la wi, sanble tou defann yo. M al fè yo antre tande. Michaela, kòman w ye la? Mwen la wi. Kòman maladi a ye sou ou la? Li toujou menm jan an. Ou pa al lopital? M al lopital wi. Bon, n ap antre nan lapriyè, n ap chante 74 Sent Esperans, yon koupèl pou ka fè priyè pou sèvant. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chaj li. Ala yon byenfè pou l pote penn ba li nan lapriyè. Konbyen fwa lapè nou pèdi, konbyen chagren nou sibi, pouki paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè. Pouki paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè. Pouki paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè. N ap fèmen je nou, n ap priye pou sèvant lan nan Sòm 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Dieu Tout-Puissant, c'est là que de merci. Merci encore une fois, cher Seigneur Dieu, à chaque fois, ou ba nou opòtinite pou nou kapab apwoche devan ou, Seigneur. Nan lè sa, nan minit sa, nan moman sa, Seigneur Dieu, nou apwoche devan ou. Tanpri, chè Papa, men nou nan mezon, pa bò isit, Seigneur Dieu, nou nan mezon, Sè Michaela, Seigneur. Men tanpri, On a tous besoin de Sauveur. On a tous besoin de Dieu. On a tous besoin du Saint-Esprit. Oui, on en a grand besoin. Délivrance ou, délivrance ou, nou. Bonswa, kòman w ye? Sa regle? Avan nou la cheri, nou antre nou medam. Sa regle? Ou konnen pitit nou la, n ap gade, ou konnen fò rele sou kò a medam. Monchè, m pa janm tande w menm. Pou fanm sa k pase menm? Sa ki regle menm? Apa nou konnen. An pasan, ou pa konn nouvèl Mitchayla? Non, sa gen cheri. Oh. Mitchayla malad? Non, si nou te zanmi. Men nou pa gen anyen, sof ke m pa konn nouvèl li. Konsa moun ye zanmi. Men nou pa gen anyen cheri, sof ke m pa konn si l malad, kiyès k ap di m li malad? Ou pa ye zanmi se ou k ap vin ban nou nouvèl la paske se bon zanmi nou ye. Se nouvèl la nou pase vin pran nan men w la wi. Toulèka, daprè enfòmasyon m tande, se ke m tande se yon mesye. Oh, ok, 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 pe, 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 pe. Ban m eksplike nou bon ti bagay sa a. Mitchella te kwaze avèk yon mesye. Men pitit, mesye a se te yon blofè l ye. Li pran lajan nan men l. Li di l ap fè l pati. Li di l ap marye avè l. Li menm fè l arive pran kòb nan men paran timoun pou l achte rad pou fè tetez. Kounye a la menm pitit, bagay la vin pase mal. Manzè vin kote m. Mwen konnen. Konn kiyès ki Floris. Kounye a m mennen manzè ka yon gangan ki rele Papa Kalima. Lè l rive, manzè di konsa ke se jistis li bezwen. Yo ba l jistis. Ebyen sa m te pase vin di w, nou p ap rete non medam. Ale. Men mèsi pou vizit la medam. Pa gen pwoblèm. M kontan wè w wi. Dakò. Mwen bèl n ap bèl zanman m bat lajan. Alo. Bonswa frè Reggie. Oh, m pa janm tande w non, kòman w ye? Ebyen nou anfòm wi, avèk gras Bondye. Ban m di w non, ban m nouvèl Michaela non, kòman l ye? Oh oh! Michaela ap fè gwo efò, ou mèt fè kè w kontan, zanmi w lan ap fè gwo efò wi. An, li kòmanse ap fè mye? Oh, m byen kontan. Wi, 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 m ap di l sa, m ap di l ou te rele ou te mande pou li. Ok, mèsi, ou menm tou. Se gen bon zanmi toujou wi nan Pòtoprens. Tenten mesye. Oh oh! Michaela fè mye. Sa k pase konsa? Eh eh. Fò m tounen kay kay manbo a pou m konn sa k pase. Paske m pa ka m pa ka konprann bagay konsa monchè. M pa ka konprann sa k pase. Ou sonje pou moun m te mennen la? M ap voye misye nan dèyè l. Anben w ap fè leson. M ap travay. Bon e sa m vin fè m ap travay. Rele fanm blanch lan pou mwen. M konnen l ka m sa sou de ti chèz. Pou w toujou konekte a paj la w ap monte sou YouTube epi w ap tape Kendy Production. Pandan w fin tape Kendy Production an epi paj la ap monte. Epi w ap wè l make abòne oubyen subscribe oubyen subscribe. Epi w ap kapab klike sou li. Epi w klike sou klòch la, ou kapab toujou jwenn tout dènye videyo. Epi w ap kapab li videyo yo, epi w ap jwenn tout videyo ki sou paj la. San w pa bliye like, e w pa bliye pataje l tou avèk zanmi w. Mèsi tout fanatik Kendy.